tout fans nou yo, jodi a nou vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou, kote nou vin pale ou de Milova ansanm avèk feyton Ma seule et unique fille lan. So, rete gade videyo a jiska la fen, paske Gerlanda bay vijinite li, so nou pa konnen si li ansent ak si li pa ansent. So, rete gade videyo a jiska la. Feyton Ma seule et unique fille la gen 3 jou depi li difize sou chanèl Milova Fans lan. So, se nimewo 8 la ki te difize. Milova gentan fè 140 K sou sèl epizòd sa. E li fè 5400 like e li fè 255 dislike. So, mwen pa wè poukisa e moun yo dislike videyo a. So, jan feyton sa bèl la, tout moun ap mande li. So, feyton sa, Milova, mwen kwè ke ou reyalize yon bèl travay. So, feyton sa pote anpil leson. So, prèske tout paran yo ta sipoze gade videyo sa, paske lè nou gen yon timoun nan, nou pa sipoze kite timoun nan fè nenpòt zanmi. Paske gen de zanmi ou kite timoun nan fè, zanmi sa ka mennen timoun ou an a la pèdisyon. So, si w gon timoun nan, ou sipoze kenbe l nan bra w, malgre nenpòt jan sa ye, ou sipoze kenbe l di. So, nan feyton sa, Milova ap montre nou tou, so, se pa tout moun nou wè ki zanmi nou, ki ap ban nou bon konsèy. So, lè nou gen yon zanmi, nou sipoze pran tèt nou, so, pou nou pa tonbe nan tout vye bagay, nou sipoze pran tèt nou. E lè yon paran tou, ou gen timoun ou, veye zye sou li. So, sa ki pase nan feyton an kounya la, nou vin wè Gerlanda genyen mennaj, tout bagay sa yo se gras a Astrid, zanmi li an ki ap ba li move konsèy. So, nou pa konnen si Gerlanda ap ansent. Byen si Gerlanda gen mennaj la, byen si li ale nan relasyon ansanm avèk mennaj li an.